Ou pa di m anyen non. Kòman w wè kafe a, ou wè l bon? Ou renmen l? Wi l bon wi. M renmen l wi. Men sof ke l on ti jan manke dous. Twò renmen bagay dous. Bagay dous pa bon pou ou. Dayè w ap antre nan laj, ou pa sipoze ap konsome bagay ki dous. Jan m fè l la se konsa l bon. Twòp bagay dous pa bon pou ou. Talè, ou pa tande bri, bri zwazo a, bri kòbo a? Wi, m te tande l wi. Sa k pase? Gon pwoblèm? Talè, konbyen fwa w te tande l? Bon, m pa t ap kontwole non. Men omwen, m tande bri bèt sa a twa a kat fwa. Wi, pandan n kanpe n ap pale a, fòk bèt sa a chante twa a kat fwa. Twa fwa. Li chante twa fwa. An oke, kounye a m sou men m. Depi kòbo a chante twa fwa, sa vle di. Nou pral sibi yon atak. E jan m sispèk la la, ta sanble l p ap piti non. Oke mesye, jwèt la pral gate wi. Èske tout nèg an pozisyon? Nèg ki nan machin nan, ki nan bwat la, èske w an pozisyon? Wi chèf mwen m prè wi. Mwen pozisyon wi. Snaypè, snaypè, èske w prè? Èske w an pozisyon? Tann dat bòs mwen, tann dat m pare. E ou m ap tann wi bòs la. Siyal ou m ap tann la wi. Oke, nèg ka bazouka, èske w prè? Deja wi bòs mwen, se ou m ap tann wi. Oke, kounye a mesye tande m, tande m byen sa m pral di nou an. Tout nèg, rete an pozisyon, rete nan plas nou, ret kote nou ye a pa bouje. Pou jiskaske m ba nou lòd. Lè nou resevwa lòd mwen, nou konn sa pou n fè deja. À vos ordres, chef. À vos ordres, chef. À vos ordres, chef. Onè! Onè! Pa gen moun? Oh, sa e pa Jocelyn? Bonswa madam, kòman w ye, w anfòm? Kòman Bibi ye, kòman aktivite yo ye? Tout bagay trè byen? Talè Jocelyn, pa di m se dèyè kòb kay la w gentan vin la, pa vre? Lè a poko menm rive menm. Pa di m se dèyè lajan w vin la non. Jan m wè w, jan m wè w pakin oto w devan kay la la, pa di m se kote m ou vini. Ah! Non madam, w ap met sa nan tèt ou, m pa menm sou bò w menm. Kounye a m pa ka fè on ti flannen? Si m ap pase nan zòn nan la, se dèyè kòb kay la pou m vini pou sa? Kòmsi m pa ka fè on pase epi m fè on ti kanpe la pou m kontanple zòn nan? M pa menm sou bò w menm, w pa bezwen okipe w madam. Lè fini ankò, jou a poko menm rive menm. Se vre se nan mwa sa w bout men jou a poko rive. Lè fini tou se yon bon bagay wi. Ou peye m byen, ou peye m alè. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Sa e bagay pou kite pou moun ki dwe di lè pou yo peye kay 100 redi. Ou toujou peye m atan. Bon ou konn menm peye m menm avan lè menm. Pa bezwen okipe w madam. Ou mèt alèz kò w. Men tou, si kòb la tou nan men w la, kòb la nan men w la, ou ka tou ban mwen l pandan w wè m nan, wè sa m di w la, men se pa pou di ke m fòse w bagay sa yo, m ap fè presyon sou ou, se paske m konnen se yon bon kliyan w ye. Ou toujou peye kay ou alè. Di m non, lajan an tou sou ou la, m cho wi la. M ap, si l tou sou ou ban mwen l, m ap pran li pandan m la. Sa m pral ba ou a? Ki lajan m pral ba ou a? Jou a ko rive? E konsa w ye, kote w ye la, e konsa w ye. Ton mètdam. Depi w tande mwa moun pral rive, moun nan pral bout. Ou pa chita lakay ou menm. Nan zòn nan sèlman w rete. Wi. M pral bout, jou a pral rive. Ou vin ap bay koudèy. Epi, kou wè yo fin peye w, kou wè w fin touche lajan w, pa gen moun k ap wè pwent tèt ou. Kay la mèt te mande reparasyon, pa gen moun k ap janm wè w. Bon wè, m ap tou di w sa. Pandan m kwaze avè w la, m tou di w sa. Wè si w pa vin repare bò dèyè a, bò dèyè nèt la. Sa k bay sou chanm kote m met bagay mwen yo. Wè si w pa repare l, m p ap double ankò tande. M ap kite kay ou a ba ou. Sa sèlman m di w. Depi w pa fè reparasyon ladan l, m ap soti. Vwala, men sa m ta pral di a. Wè w rejwenn mwen. M te gentan wè sa, m te gentan sispèk ke kay la mande yon ti reparasyon. Enben men sa m pral fè, ann antann nou. W ap peye m, epi lè w fin peye m, m ap pran menm kòb sa pou m fè reparasyon nan kay la. Sa w wè? Ta sanble w pran m pou egare. Sa w di m nan la, se menm sa w te di m ane pase wi. Pwoblèm ki nan kay la, reparasyon kay la mande a, se pa pou ane sa non. Depi ane pase w te sipoze fè reparasyon sa wi. Ta sanble w bliye. Si w bliye, ban m raple w. Ane pase, pandan m te di w fè reparasyon nan kay la, sa w di m nan la, se li w te repete m. Ou te di m, m mèt peye w, m mèt double, w ap vin fè reparasyon nan kay la. W annik fin pran kòb ou, w ale, m pa janm wè w. Epi se kounya la, kounya la m wè w la. Sa k fè m wè w la, se paske w konnen kay la bout, ou vin dèyè kòb. Fin ba w lajan ankò, di w ap vin repare l, m p ap janm wè pwent tèt ou ankò. Lèfini m pa gon goud m ap ba ou. Depi w pa vin repare kay la, m ap soti. Sa sèlman m di w. Talè, sa vle di moun sa yo mèt parèt nan bagay sa, se yo menm ki deyò a? Egzakteman. Chak moun k ap antre isi a, nou gentan pran kontwòl li depi la. L ap parèt la. An oke. Sa yo vin fè la menm? Lèfini epa yo gen zam? C'est ça la grande question. Pratikman, yo ka vini. Pase bò isi a, se sa nou fè. Se moun nou resevwa. Moun nan vini, li esplike nou pwoblèm ni, nou eseye konprann ni, apre sa, pou n chache solisyon ba li. Yo ka vini. Men, pwoblèm nan, se paske m gen enpresyon moun sa yo pa vin chache. Ta sanble se nan gè yo vini. Sitou pou jan kòbo a sot rele talè a. Sa w panse, tonton? Nou pral ouvè, men apre li, wi. Wi, fòk nou ouvè. Nou pral ouvè pase kèlkanswa tip de moun ki frape devan, fòk nou ouvè pou n konn sa l genyen. Se vre kòbo a ba nou yon mizangad. Kòbo a gentan alète nou. Men, nou granmoun lakay nou. Nou ka resevwa kèlkanswa tip de moun nan. Sa pral depan de moun nan. Li vin an byen, n ap pran n an byen. Li vin an mal tou, l ap jwenn apa l. Pase bò isi a gen mèt, bò isi a pa yon savann. Moun pa ka vin fè sa yo vle la. Lèfini, lòt bagay ankò tonton. M wè Rache pami yo wi. Sa Rache retounen vin fè la? Pou jan Rache te deplase la, pou jan Rache te sot la, pa t janm panse Rache te ka retounen la ankò non. Sa w wè? E pa vre sa m di a? Pase, pou jan Rache te deplase la, m pa kwè menm si yo ta peye Rache lajan l t ap janm retounen la ankò non. Kèt mesye! Sa Rache vin fè la? Ou kwè se li k ta mennen moun sa yo la? Lesansyèl se pa kiyès ki deyò a, se pa ki moun ki deyò a. Wè sa fè m pa gentan ouvè pòtay la la oubyen m pa gentan fè w soti oubyen tou m te ka soti al jwenn yo. Se paske kòbo a gentan bay yon mizangad. Se sa k fè m rete m ap reflechi la. Paske depi w wè kòbo a rele, se yon menas k ap apwoche. E sa k fè m pa gentan soti al jwenn yo. Si se te pou soti, se mwen k pou soti. Paske se dèyè m yo vini. Se mwen y ap chache. Kòman sa? Kòman se ou y ap chache a? Ou rekonèt yo? Ou annafè avè yo? Talè, ban m gade m wè. Ban m gade byen m wè. Sa e pa nèg Taliban yo? Wi. Se pa gwo chèf Taliban? Nan kisa w ye avè yo, Aria? Yo rekonèt ou? Nèg sa yo se yon bann mechan, se yon bann kriyèl yo ye wi. Kriminèl wi nèg sa yo ye. Ou an favè yo? Ok, tout moun silans. Men sa k pral fèt, tande m byen. M ap soti. M pral jwenn yo deyò a, pase fò m ouvè ba yo lè y ap mache. Tezen, men sa w pral fè. Pandan m fin soti, mete pyèj. Tout gwo tou yo, gwo pyèj ki gen frenn anba yo. Dekouvri yo. Apre sa mete pay anlè, depi yon moun pase sou li, l ap tou tonbe, epi l tou plante nan frenn yo. Dayè m pa bezwen esplike, ou konn tout bagay sa yo deja. Lè fini lage tout zonbi. Tande byen sa m di w. Lè fini ou menm Aria, m pa bezwen konn sa w te fè. E si se vre sa w di a, si se ta dèyè w nèg sa yo ye, fòk se ta sou fyèl mwen pou yo ta pase pou yo ta jwenn ou. M pa di yo p ap pran w non, men fòk se ta sou zantray mwen pou yo ta pase anvan. Fòk yo ta pran m avan, fòk yo ta al avè m avan, avan y al avè w menm. Onè! Onè! Pa gen moun? Ki bagay onè, onè, onè sa bòs la? Adje mesye! Konnen w pa konn jan tèt gangan sa di tande. Onè, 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 li pap janm ouvè non. Si se jan m wè w ap fè a la, nou fèk kare kanpe deyò a la wi. Li menm a tout ti vi tèt zo rat la. Tan yo tande di. Talè, ban m moutre w kòman pou fè yo ouvè. Talè yo pral soti. Ou pral wè. Wè sa m te di a? Ta sanble n ap rele lontan. Kòman m ka ede nou? Men mwen wi bèl papi. Men rache wi. Ou sezi la. Kè w sote. Jan w frekan. Aprè sa ou menm a tifi tèt zo rat la te fin fè m nan. Nou panse m pa t ap janm tounen isi a ankò wi. Nou panse nou pa t ap janm wè m ankò. Bann frekan. Enben m tounen. Nou tounen nan mouda nou. W ap tranble la. Ou prèske pise sou ou. Oke Rachi, silans. Kite m pale. Tande non, nou vin an pè. Nou pa vin sou fè gè. Nou vin trè pasifik. Men, se si toutfwa ke w ta vle kowopere, se si toutfwa w ta vle ede nou, e nou konseye w lajman pou w kowopere. Li trè senp. S on moun n ap chache, yon tifi. Li rele Aria. Daprè bon jan enfòmasyon ke n genyen, nou aprann ke se nan men w li ye, se lakay ou li ye, l anndan an la. N ap mande w silvouplè, mete l deyò ba nou. Epi, n ap deplase nou pral fè wout nou. Nou vin an pè. Kòman nou defini lapè? Nou vin an pè, poukisa tout sòlda sa yo gaye nan raje a konsa? Nou vin an pè, poukisa nèg ki nan bwat la pwente gwo zam nan sou mwen? Brèf, m dezole, m p ap ka ede nou. Pase moun nou di m nan, m pa rekonèt li. M poko janm kwaze a moun konsa. Kidonk, sa vle di, Aya pa anndan? Non. Kyèt! Gad jan gangan rizyèz mesye! Oh! Franchman m sezi. Gad jan gangan bay manti mesye! Kalen, bèl papi, ou pa rekonèt Aria? Reponn mwen non! Ou pa konn Aria? Jan w poko janm kwaze yon moun konsa. Jan w poko janm tonbe sou moun konsa. E pa sa w di la? Talè, ta sanble m pa byen tande. E pa sa w di la? Ou di w pa rekonèt moun konsa, ou poko janm kwaze a yon moun konsa. Kyèt mesye! Gad jan gangan rizyèz mesye! Franchman m sezi. Pandan tout vi m, premye fwa m kwaze yon gangan je chèch wi mesye. Ta sanble w bliye. Ou bliye jiskaske m te vin la, ou t ap pale m de Aria, jiskaske w t ap di m wi, ta sanble m pral fè yon kont avèk Aria. Iskasko te di m pou m te pwoteje l kèlkelanswa sa ta koute m? Ta sanble w bliye. Se ou k te pale m de Aya anvan wi. Se ou k te premye di m m pral fè rankont avèk on moun ki rele Aya wi. Epi, lè m ale vre, bòs la ban m misyon pou m chache Aya wi. M te kwaze avèk Aya wi, ta sanble l pa esplike w sa. M kwaze avè Aya deja wi, m pale avèk Aya wi. M konn Aya anndan wi. Sa misye ap ban m la mesye? Bòs mwen, tande m. Wè, m p ap ba w manti. Ou konnen m pa ka ba w manti. Wè depi gangan an ap bay manti konsa, Aya anndan. Ou mèt kwè m. Pase gangan sa mètdam anpil. Je l chèch, li gen may, li mètdam. M pa konn sa Aya ye pou li. M pa konnen, men misye ap pwoteje Aya menm. Wi, misye ap pwoteje manzè menn. Ou mèt kwè mwen bòs mwen, Aya anndan wi. Aya anndan, e bay misye p ap bay li. Anperè, tankou jan m te di w deja, nou vin an pè. Nou pa vin sou fè gè. W ap ba nou Aya, epi n ap vire do nou n ale. Ta sanble nou pa tande kreyòl. Oubyen e nan mouda nou n tande? M pa rekonèt moun konsa. Aya pa la. M poko janm kwaze yon moun konsa. Oke. Èske w ba nou lòd pou n al verifye? Nou mèt antre anndan al gade? Si nou vle. Oke mesye, m ap bezwen 3 nèg. 3 sòlda. Rejwenn mwen devan rapid. Men nou wi chèf. Oke sòlda, men misyon nou. Nou pral antre anndan gwòt la, nou pral chache Aya. Lè fini, kèlkelanswa bagay etranj nou kwaze, pete bal sou li. M ba nou lòd sa a. À vos ordres, chef. À vos ordres, chef. Lè fini, pa ezite itilize radyo kominikasyon k nan men nou yo, pou si n ta rankontre yon menas anndan pou n rele pou n mande ranfò. M ap repete ankò, kèlkelanswa menas nou ta kwaze anndan, san reflechi, pete bal nan mouda l. Oke, nou mèt ale wi, nou mèt antre. M swete nou soti vivan sèlman. Gran bòs, m pa konnen, men ou kwè s on bon desizyon w pran lè w chwazi voye nèg yo anndan bagay sa? M pa konnen, men m antre anndan deja. Anndan an vrèman etranj wi. Lè fini ankò, menm si Aya ka anndan, Aya sa pa yon timoun piti non. Aya sa w tande a, s on ti dyab wi. M kwaze avè l fas a fas deja e mwen k pou di w. Menm si Aya ta anndan, l p ap fasil pou nèg yo rive sou li konsa non. Mwen, m pa fè granmoun sa konfyans non. Misye mètdam menm. Sitou jan l di nou mèt antre byen rapid la. M on jan sispèk. E patwon, e kòmandan, nou pyeje. Granmoun nan, anperè a se pyeje l pyeje nou. Nou, nou nik fèk, nou fèk parèt nou rankontre yon gwo bèt. E Patrik mouri. Patrick, Patrick, se misye ki te devan. Li kwaze ak gwo bèt la, misye mouri, m pa konn sa l te vle, m te tande l t ap rele, m pa konnen. Se pyeje yo pyeje nou, kounye a se kouri n ap kouri la. N ap kouri, e, patwon, misye pyeje nou, patwon. Ranfò, silvouplè, silvouplè, patwon. Vin pote nou sekou, se pa sa n ap mouri wi. On gwo bèt tankou yon gwo zarenyen, m pa konn ki bèt li ye. Premye fwa m wè yon bèt konsa, patwon, silvouplè, patwon. Pote nou sekou, vin jwenn nou. Ebyen mesye, nou pa ka repliye? Repliye, soti nan gwòt la, soti, sot deyò. Si nou wè n pa ka elimine menas la, sot deyò, repliye! Wi, se sa, se sa n ap eseye fè la wi patwon. Se sa n ap eseye fè la men, se kòmsi m pa wè, nou pa wè, nou pa wè wout nou te pase pou n te antre ankò non patwon. Se kòmsi n ap vire an won, wout nou te sòti a, nou pa wè l ankò non patwon. Nou pèdi wi patwon. Nou, woy! Woy, men m pa wè Jeff, m pa wè Jeff non patwon. Tann sa n ap tann, tann sa n ap tann nou patwon. Vin ede nou patwon. N ap mouri patwon. Men m pa wè Jeff dèyè m nan non. Jeff te fèk dèyè m nan la, n t ap kouri ansanm. Men m pa wè l non patwon. Patwon silvouplè ede nou patwon. Patwon silvouplè, m pa ka mouri konsa non patwon. Bòs mwen silvouplè ede m pote m sekou. Bèt la, m pa wè Jeff non, m pa wè Jeff, m pa wè Jeff. Jeff te dèyè m nan, m pa wè l non patwon. Woy! Men bèt la ap vini. Men l ap vini patwon. Hey, men bèt la ap vini patwon. Shit, man. Al dèyè nèg yo pot ba nou. Ou pa tande kreyòl? Antre anndan, al dèyè nèg yo mennen ba nou, avan m eklate sèvèl ou an yon grenn bal la. Ou pa konn kote yo ye? C'est sûr ke w konn kote yo ye. M panse w ka al dèyè yo tou ou menm. Ki kaka w fè la? M panse w te pi entèlijan pase sa wi. Aksyon sa w fè a, ou pa wè se menm li menm nèg ki atè a te fè? Sòlda k atè a te fè erè. Li te atake w avèk yon zam òdinè. Mwen m pa fou, m pa anraje. M pa t ap janm prete yon zam nòmal sou ou non. M pral pete mouda w. Hip! Bon travay kòmandan. Se fini. Rasanble rès nèg yo, pran sòlda k mouri a, vin tann mwen bò machin nan la. Ou fè kont ou. Kounye a kite m koresponn a misye.